enben gen posibilite pou Ti Lyon al jwenn bawo, gen posibilite pou MKJPP ta blese, byen ke yo di misye ta tonbe nèt, men nou pa gen ankenn evidans ki ka konfime sa. Sa sèlman nou ka konstate, lefè ke barèt la nan men lapopo, sa vle di ke barèt la l pap nan men nenpòt sòlda, li nan men nèg sa yo kanmenm pou l te ye. Sa vle di ke lapolis frape e se yon trè trè bon kou lapolis fè jodi a sou Plip Plip e sa pa rete la, sa rive jiska Mirbalè. Gen posibilite pou 2 nèg sa yo pa la, men plis yo ke Ti Lyon an selon premye eleman enfòmasyon, misye ta tonbe li pa leve. Men jan m di la w pa gen ankenn evidans ki pwouve sa, sa sèlman n kapab di ou, lefè ke lapolis rekipere barèt lan, sa vle di ke barèt la te nan men nèg sa yo, li pa t nan men lòt ke nèg sa yo, enben gen posibilite pou nèg sa yo touche vrèman. Ok, kounye a kisa k pase? Pwoblèm mekanik ki vin poze avèk elikoptè a, bon m retounen sou imaj elikoptè yo, lefè ke vin gon pwoblèm ki poze, gon aterisaj fòse ki fèt. Paske, bon m di w e sa m ap di n fò n pa pran nan divèsyon. Si nèg sa yo se yo menm ki te lage blende a atè, yo t ap boule l ak tout polisye ki ladan l. Non! E pa blende a non, elikoptè a. Elikoptè a fè yon aterisaj fòse a Santo. Te gen 8 polisye anndan l plis 2 pilòt. Donk lapolis mobilize ekip li, yo gentan rekipere tout moun ki te anndan l lan, e dayè se yo menm ki depatcha elikoptè a yon fason pou nèg yo pa ta al tante itilize l, ki se yon materyèl frajil. Sa di se vye zo a k te rete, e pou wè nèg yo vin fè rara, wi, nou pran elikoptè lapolis, se mantò, se foulay. Ok paske lapolis pat rete nan zòn nan sak fè elikoptè a desann Santo se te yon aterisaj fòse men nan sa pa rete la plip plip pran kou jodi anpil eh misye pran gwo kou gwo frap men yon lòt frap èske n sonje materyèl sa misye tap fè anpil chèlbè bagay monte materyèl sa nèg yo pran l yo al kraze mirbalè avè l yo retounen ap fè chèlbè. Yo rele, yo rele l, yo rele l Satan 50. Ebyen, pandan m ap pale la, li nan men lapopo. Li nan men lapopo. M wè gen moun ki fache. Ebyen, tande non. Pito nèg yo kontinye frape oligak yo, lasosyete n ta gen yon ti souf. Nou ta gen yon ti souf. Menm ki mele m. Bon, ki mele m se akoz a pèd lapolis manyen yo. Ki mele m ak sa? Si yon moun fache, ou nan gang. Depi w fache paske lapolis manyen vagabon sa yo sou baz wi se paske yo manyen apèd e bon nan gang e bon nan gang bon si w pa nan gang kòman w fè fache kòman w fè gen pwoblèm paske lapopo manyen vagabon men satan 50 enben pandan m ap pale la viv ansanm pa gen kontwòl satan 50 satan 50 li anba men lapopo se lapopo k ap fè koze isi ap fè koze isi. Poko anyen non gen bagay toujou wi. Gen bagay m pa ka montre nou men gen ti bagay toujou wi. Ou wè la ma se se enfòmasyon m ap bay. M poko kritike, m poko nan analiz anyen, m ap bay enfòmasyon. Kidonk, lapolis manyen gang 400 mawozo, plip plip, genyen Plizyè nèg ki tonbe, e pa yon sèl non. E si Plip Plip ap fè apèl nan kay dapèl la, gen plizyè sòlda ki te sòti pa rantre, ki yo ka met absan pou yo. Yo ka met absan. Aprè sa te gen nouvèl kòmkwa nèg yo ta al mete, yo ta al tante mete dife nan izin APED. Bon, sa pa enterese m, m pa konn sa, m pa konnen, m pa konnen, m pa gen detay. Men sa sèlman m konnen, gen plizyè nèg ki tonbe, gen materyèl ki rekipere pami yo, youn nan gwo zam ke misye toujou ap pale de li ki se sa a, ki se barèt. E gen ti pitit misye sa a, lè m di ti pitit misye a, se yon fason pou m di w misye tèlman, se nan, se dayè yo menm di misye se li dezyèm chèf la, e misye toujou nan do lanmò, se yon nèg lanmò fè anpil kredi, anpil konfyans. A 90 pousan misye tonbe l pa leve. Epi, genyen yon lòt jeneral, se 2 nèg sa yo ki jere kestyon, eben, barèt boul gogone a, men yo toulède la a. Donk tou lè 2 nèg sa yo gen posibilite pou yo frape, men selon enfòmasyon ki pataje, towo sa a, sa k a mayo blan sa a ki avèk kepi an, misye rele MKJPP, misye li menm yo di li ta blese. Men gen enfòmasyon ki fè kwè tou misye nan kouri lopital, misye ta bwè dlo bouch li, men n pa gen twòp detay sou sa. Paralèlman, genyen materyèl sa Plip Plip t ap fè gwo pale, gwo tole pou li, ki se li te rele l M50, se avè l li te moute Mirebalais al kraze. Eben ekoute, pandan m ap pale la, materyèl sa li anba kontwòl lapopo. La mwen Mirebalais. La se Mirebalais mwen ye, kote ke jan n ap gade pil ti foumi sa yo, tout se ti sòlda Jeff pou. Eben ekoute, lapolis e m kontan sa k fèt la, le fè ke, e mwen di lapolis, si n pa ka kriye pa fè grimas. Wè vagabon sa yo, sitou baz sa ki rele Plip Plip ap dirije a, 400 Mawozo a. Se menm jan a Savyen, se 2 baz ki plis kriminèl. Si n pa ka kriye pa fè grimas. Si n konnen n pa ka kenbe konpa a, pa mete moun Taba an danje, pa mete ti rès moun ki rete Santos sou Kwadèboukè an peril. Paske n konnen vagabon sa yo kòman reyaksyon yo ye. Sa vle di nèg sa yo se san pran souf e se tout kote. Paske yo menm y ap planifye pou nou. Sa di pandan ou wè nèg yo ap atake Plip Plip, Viv Ansanm ap mobilize pou yo frape sou Dèlma a Petyonvil. On fason pou yo mete lapolis kòmsi an difikilte nan sans ke pou lapolis gen plizyè fwon l ap jere. Lapolis ka fè menm bagay la tou. E dayè, istwa sa t pase a pwouve m ankò yn fwa ke m te toujou gen rezon. Lapolis kapab, se volonte t pa genyen. Se volonte t pa genyen. Oubyen se bòs lapolis ke yo potko manyen. Osi senpl ke sa. Pami diri, ti wòch goute grès. M ta renmen nèg yo kontinye manyen bòs yo pou lapolis ka reveye l. M ta renmen sa. Mwen m se kontan m kontan. E n ka santi lenèji k ap debòde ce soir. M pran plezi nan sa. Paske kriminèl vagabon sa yo, yo fè n twòp mechanste atè a. Se ti malere, ti malèrèz k ap soufri. Wout bloke, pèsòn pa ka sikile. Nèg yo montre ke yo gen pouvwa, yo gran nèg, etsetera. Yo pa respekte pèsòn. Se sak lajan y ap konte. Y ap imilye ti malere, ti malèrèz. Ebyen ekoute, lapolis frape. Pandan y ap frape nèg yo sou laplèn, yo di m gen plizyè nèg ki fè tant, ki pran moto, ki ta lage yo sou Kòniyon. Paralèlman, gon ekip nèg ki gentan ap ranje kò yo pou yo kontinye teworize a Mirbalè e ou konnen yo te deja repouse, yo repouse lapolis nan mòn ki rele mòn de la gras, mòn jèn. Paske lè w gen, lè w nan mòn de la gras, sa vle di se mòn sa li pèmèt ou gen kontwòl polisye yo, kote baz yo sanse ye menm, kòman yo rele otèl sa, zòn Wozo Plaza. Enben koute, lapolis, BSAP, epi lòt moun ki nan sosyete sivil la mobilize. Nèg tonbe. Plizyè nèg tonbe. He! E nou nèg, men plizyè nèg tonbe. Premye eleman enfòmasyon ke menm lapopo, menm lapopo santral potko gen, potko gen, kite mwen di w non. E pa bagay voye monte non, bagay avèk imaj, a imaj, imaj, men m pa ka pataje ak nou, ou wè TikTok la gentan ban m restriksyon paske ti boul gogo a parèt. TikTok pè boul gogo. Oh, imaj yo sadik. M ap gade yon nonm la, gade. Epi vye mouchwa wouj nan, mouchwa nan kou l, mouchwa nan ponyèt li. E mouchwa yo pa sove l, hein, mouchwa nan kou l on djed, e mouchwa nan sapat nan pye l, men gwosè ponyèt li wi, sapat nan pye l, chemizèt nan do li, e mouchwa wouj li nan kou l, mouchwa wouj nan ponyèt li. Nèg yo ranje sak, ou sonje bagay minustah yo, nèg yo fè l menm jan. Yo ranje yon seri de sak tè pou pwoteje tèt yo. Ah, lapolis vize 2 nèg la, m ap gade, Gen youn ki plonje atè a tou long atè a. Gade vye matla yo tou sal. Ou konprann? Gaye sèvèl mouche. Li tonbe l pa leve. Talè w pral wè ti nonm nan l al pran sa la pou l lage wi. M ap gade yon nonm la, m pa ka montre nou l. Li fre, li sadik. Yo t ap koupe live la. Men m ap gade yo gaye sèvèl mouche. M ap gade youn la ki kouche nan kwen an la. Lage pou yo gade sou Telegram pou yo ka wè. Mouchwa tout kote nan senti l, nan ponyèt li. Kòmkwa sa ap sove l. Lapopo, besap, yo gaye sèvèl mouche l tonbe l pa leve. Enfòmasyon nou jwenn pou peyi a. Nan kout kad sa lapolis fè nan Mirbalè, nèg yo, lapopo lave lè a Mirbalè. Gen pou pi piti 7 kalach ki rekipere. Gen yon M16 lapopo rekipere. Èske w tande sa m di w la a?